Sa pase Ayiti, 24 è tan nan blokis. Mesye Xavier Vidéo pase 24 è tan nan blokis. Gade jan n ap gade lari an la. Mwen fenk debake, epi mwen kòmanse ap swiv lari a, m di kèt, jan m wè la, bagay yo p ap parèt piti. Epi nou demake. Chofè a demake avè m, m ap kontwole, paske m konnen m p ap pa pran nan blokis menm. Mwen menm, m panse se yon bagay yon 15 minit, yon 10 minit, epi la mwen pase 24 è tan bloke la. Kote nou wè m la, 24 è tan. Se yon pakèt gwo machin ki pa ta dwe sikile lajounen, ebyen, yo ap antre nan vil la lajounen. Sa vin fè mwen pase 24 è tan nan blokis. Apre 24 è tan la, mwen resi debloke epi m ap pase Baryè Boutèy nan Kap Ayisyen. Medam, madmwazèl, mesye, abòne paske tout sa k ap pase m, mwen ap esplike nou tout paske nou se meyè zanmi m, nou se abòne pa m e nou ap swiv mwen, sa fè m anpil plezi. Abòne, enjoy.